mezanmi. Nèg sa mechan vre. Kounye a menm yon ti boutèy klèren ou pa ka achte. Bon, kote sa ki koute 300 pèso a la? Malere gen pou wè. Kounye a, lòt semèn, se nan klèren kri m pral lage m. Avèk 25 goud, m ap pase kote Kenson César. M pran 25 goud klèren. Epi m ap bwè klèren, mouda ouvè. Rèd. Bondye beni w frè m. Oh, amèn wi. Amèn. Ok, mwen menm se pastè Jumbo. Bondye voye m preche w la bòn nouvèl. Ou konn Jezi renmen w? M konnen sa trè byen pas. Ou aksepte Jezi kòm sovè w deja? M aksepte l deja. Men, se vye men goch la ki anpeche m sèvi Bondye. Mwen konprann ou frè m. Lè m te deyò a m te konsa tou. Imedyatman m rantre legliz, mwen marye, pwoblèm mwen rezoud. Ah bon? Men si te konsa pastè, pwoblèm mwen deja rezoud. Tou marye m ansanm avèk bèl ti fanm sa. Kisa? Ou fè inivèsite deja? Konbyen diplòm ou gen nan men w? Ou gen kòb labank? Pou sa k pitit fi m nan w ta renmen marye a? Men papa, poukisa w bezwen antre nan tout detay sa yo? Levanjil la pa mande sa. Sa se diskriminasyon ke l ye. Oh, se konsa bagay yo ye la? Pastè vòlè. Si m pa gen kòb m pa ka marye avèk pitit ou? Enben lè m a gen lajan, m a rantre legliz. Sa fè m santi pa fò m antre nan syèl la. Pitit mwen ann ale. Chanje m vin preche w levanjil la, ou pa pran l. Vagabon, vòlò. Kleren ki pou pete fyèl. Ou dwe konnen m dou. Ou dwe konnen m dou tou. Vòlè! Ou gen la, ou gen levanjil ki gen lajan an. W ap vin preche m levanjil pòv la? Lajan di m ki pou touye w. Vòlè! Èske w konnen Jezi renmen w? M konn sa trè byen. M konnen sa. Si konsa pas, pwoblèm mwen deja rezoud. Tou marye m ansanm avèk bèl ti fanm sa. Kisa? Ou fè inivèsite deja? Konbyen diplòm ou gen? Konbyen kòb ou gen labank? Pou sa k pitit fi m nan w bezwen marye a? Men papa. Tou repase Yvandi. Sa menm vin ba w levanjil la w pa pran l. Sanzave. Vòlè. Tafya ki pou pete fyèl ou.